Nou pral esplike w istwa de yon jèn gason ki gade agoch, li gade adwat, li pa wè anyen. Li deside pran lari, li pran valiz li met nan do l epi l pran lari. Men solèy la vrèman cho, misye pa wè kisa pou l fè. Waw, li kanpe, l gade agoch adwat, li pale, epi misye di, sa pou m fè, m ap kontinye mache. Epi li mache, l ale. E lè l rive pi devan, li pase zye li, li wè yon mesye k ap vini. Epi mesye a la menm li rale telefòn li nan pòch li, bous li tonbe. Men jèn gason an rive bò kote l. Li di, Mesye, e èske w ka fè m kado yon ti kòb pou m peye machin pou m ale kote m prale a? Men mesye a, li gade l nan je, epi li souke tèt li, li di, Dezole, m pa gen tan. Epi li kontinye. Mesye a kontinye. L ale. Epi, n ap gade, n ap wè, lè misye rive pi ba, li gade l jwenn yon bous atè a, ki se bous pwòp nèg la k te tonbe a, l leve men l anlè, l di Bondye mèsi. Epi l ouvri bous lan. Lè l fin gade anndan bous la, a! N ap wè foto misye wè a se foto nèg li te mande lajan an. E lè l ouvri bous lan, o, misye gade l di Seyè mèsi, gad valè lajan m jwenn. Misye kòmanse deboure lajan met deyò. L ap gade, lè fini misye, li di waw, e kisa m pral fè ak lajan sa a? Ban m mete lajan an nan plas li paske li pa pou mwen. Ebyen, sa k pase? Misye pran lajan an, li mete lajan an nan plas li ankò. Epi, nèg la menm k ap mache nan telefòn, l ap pale nan telefòn, a, misye bat pòch li, li pa wè bous la. Li di moun li t ap pale a, tann mwen ti moman, tann mwen, gon bagay m pa wè. W ap wè misye bat pòch li plizyè fwa. Epi misye kalkile, li di, waw, kote m lage bous sa a? Hein, n ap wè misye, e li toumante, li kòmanse mache, li pete yon kouri. A, misye kouri, l ale kote jèn gason an. Li jwenn jèn gason an, li di, vin pale w, èske w pa wè yon bous pou mwen? Jèn gason an mande, ki koulè bous la? Li di, yon bous nwa, paske m santi l tonbe nan zòn yo, m pa konn kote l tonbe, mezi m te nan telefòn. Men èske w pa wè l pou mwen? Jèn gason an di, bon. E talè a m te mande w, ou te di ou pa genyen. Men se mwen menm ki jwenn bous la. Men bous ou. M p ap rete avè l paske m pa dwe pran sa k pa pou mwen. Ebyen, e misye ouvri bous lan rapid, li gade l wè tout kòb li la, l gade jèn gason an. Li di, monchè, e m ap ba ou 50 dola sa a. Li di m ap ba w 50 dola. Jèn gason an di, non, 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 pa bezwen ban mwen. Talè a m te nan nesesite, men m toujou nan nesesite, men se ban mwen ou te di ou p ap ban mwen, ou te di ou pa genyen, m p ap pran nan men w. Ou mèt ale. Ou mèt ale, m p ap pran. E li di mwen, mwen se byen m konn fè, m ap kontinye fè byen. Ou mèt ale, ou mèt ale. Non, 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 ou pa bezwen ban mwen, m p ap pran. Mèsi bokou, mèsi, m p ap pran. E, waw! Mesye a vin ap vire, l ap souke tèt li, li pa wè sa pou l fè. Li di, kèt! E poukisa sa fè m? Lajan an pèdi, gade menm moun ki te mande m m pa ba li a, epi se li menm ankò k jwenn kòb la. Waw, tèt misye cho menn, misye ap souke tèt li agoch adwat, l ap souke bous lan. Li di e menm bay misye lajan, li pa pran nan men m, sa k pase? Li gade ankò, li fè lide pou l ta kouri dèyè jèn gason an ankò. Men li gentan konn misye p ap pran kòb la nan men l. W ap wè misye fè kòlè a tèt li, li di waw! E se sa k fè, nan lavi, depi yon moun mande w, ou ta sipoze ba li, paske ou pa janm konn ki moun li ye. En gade jèn gason an mande m, m pa ba li. Epi gade kiyès moun k al jwenn bous mwen mesye, se misye ki jwenn bous la. Waw, nan lavi, tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Yon moun pa sipoze bay manti. Paske m gen lajan nan pòch mwen, m di l non. Waw, misye vire. Hein, li vire avèk yon kè sansib. Paske l santi l gen pwoblèm. Lòt jèn gason menm rive nan wout. E li rale yon kachne ki te nan tèt li, epi l kanpe l souke tèt li, li di, Nan lavi, tou manti pa fon. Gade nèg la soti pou l te ban m manti, men Bondye dezapwouve l, Bondye demontre ke l ap fè m wè ke l te gen kòb sou li. E m wè l kòb la vre, m wè l. Men li pa kòb mwen, m konnen l pa pou mwen. M pa sipoze pran l. Hein? E m ap konseye chak e de moun, e depi yo mande w, depi yon moun ta mande w, si w nan, li nan nesesite w gen nan men w, ba li. Paske se sèlman konsa w ap kapab fè bagay ki byen devan Bondye. Antouka, m ap kontinye wout mwen. Sa se jèn gason an k ap pale. E. Se yon konsèy. E li ap tou pwofite di avèk tout k ap gade videyo sa a, si ke w jwenn yon moun ki nan nesesite mande w, ebyen si w pa genyen pou ba li, men pa meprize l, paske w pa konnen ki kote lavi pral lage w. Ou menm ki kapab, pataje videyo sa ak yon fanmi w, ak yon zanmi w, e pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi.